Ou konnen yè swa, e lè mwen tande nouvèl ti bebe ke bandi pran, yo lage nan dife a, m pa t gen kè pou m gade l. M pa t gen kè pou m tande l. M jis wè nouvèl lan, epi m ap poze tèt mwen kesyon. M di, men kijan ke on moun, on gwoup de moun, on gwoup de bandi, pran on timoun ki inosan, on ti bebe k pa nan anyen a moun, on ti lèzanj jan moun yo konn di an k fenk fèt, li pa nan anyen a moun pou ke nou pran l, timoun nan. Nou lage l nan yon dife, epi sa k pi mal la ankò, manman kanpe l ap asiste bagay la. M pa t gen kè pou m tande. M te wè nouvèl lan, m jis te wè, ou konnen lè yo met, jan yo te mete enfòmasyon nan foto an. M jis li l, epi m pase. Paske m pa t gen kè, antanke mwen menm, antanke manman pitit, sa pa t pèmèt mwen rete sou yon sòt de videyo konsa pou m ap gade l, m ap swiv, m ap tande. Li pa t fè m byen ditou. Epi m pase, m chache de bagay funny. M te sou TikTok, de bagay funny e ki t ap bay jis pou mwen, ou konprann. Gen yon ti fun pou m ri, tout bagay. Sa rete la. Sa lide m pa ret sou sa. M pa t menm panse a sa menm, paske m wè krim sa, I don't know what to say anymore. Jan mwen sot di an, m pase li, m fè, m bay lespri m yon lòt okipasyon jis pou m pa panse de sa. Epi m fin gade videyo m, yè swa l te ta, m fin gade videyo mwen. Epi videyo funny jan mwen di nou yo, m priye m al dòmi. Epi lè m priye m al dòmi, epi maten an m leve, kounye a lè m leve maten an, m fin fè devosyon, devosyon di maten, m fin fè li, epi m kouche ankò, m kouche epi m ale m leve. Epi m tande gon rèl timoun k ap kriye. Gon rèl k ap kriye. M tande nyè, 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 on rèl atwòs k ap kriye. Epi, lè m tande rèl timoun nan, imajine w m fin fè devosyon an, m di, oh. M di, why am I hearing a baby's voice crying? Poukisa se yon vwa timoun mwen tande k ap kriye? E timoun nan tèlman ap kriye di, l ap kriye avèk yon doulè atwòs. Epi, lè ke mwen tande vwa timoun nan ap kriye nan lespri mwen, epi m ale pou m leve ankò, jan m di nou an, m al fè sa m gen pou m fè. Men m santi, se kòm m te ka di w, mwen mare sou kabann nan. Mwen santi mwen, e pa anchene, mare non, se kòm m te ka di w, gon bagay ki kenbe m menm sou kabann nan. Epi pandan m fin tande rèl timoun nan, m tande gon twonpèt ki sonnen anba rèl la. Epi lè twonpèt la sonnen, epi m tande 13 janvye, 13 janvye, 13 janvye. Men lè m fin tande rèl la, epi m tande twonpèt la, epi anba twonpèt la m tande 13 janvye. Kounye a la m di, m ap poze tèt mwen kesyon. Pandan ke m ap poze tèt mwen kesyon, m di, kisa sa vle di? Ok, m tande yon rèl timoun, kounye a m ap fè tèt mwen travay. M di, ok, yè swa vrèman vre, tout yè y ap bay nouvèl yon timoun ki boule nan dife, ke bandi pran l nan men manman l, epi manman mouri tou, yo boule timoun nan dife. M di, petèt se sa k ap repete nan tèt mwen. Epi m fin tande rèl la, jan m di w, m tande gon twonpèt ki pati. Epi lè twonpèt la pati, epi m tande 13 janvye dèyè l. M ap poze tèt mwen kesyon, m ap fè tèt mwen travay. Kisa sa vle di? M pa kwè se yon mesaj Bondye ap ban m. Paske anpil fwa tou, ou ka tande yon nouvèl epi l ap jwe nan tèt ou. M panse se sa l ap ye. Epi m ale m leve, jan m di nou an vrèman vre pou m al okipe afè mwen. M santi m pa ka leve sou kabann nan epi m tande vwa Bondye pale avè m. Byen fò, odibleman, li di mwen fache. Mwen fache. Mwen fache. Epi li fin di mwen fache, epi m tande li di Ayiti rive about 13 janvye. Ayiti rive about 13 janvye. Kote la m ap poze Bondye kesyon, m ap di kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Ou fè m tande yon rèl timoun, li pa t, m gen entansyon e pa t lòt rèl li te ye, se rèl ti pitit sa, k ap kriye avèk yon doulè atwòs. Ou fin di m 13 janvye, m tande yon twonpèt sonnen, men kisa w ap di m, ki mesaj w ap fè pase? Li pa di anyen. Li redi sa ankò, about 13 janvye. M pa konn sa l vle di. Tout priye m priye, tout lamante m mante pou l ta ban m esplikasyon an. Li jis fin di mwen fache. Mwen fache 13 janvye. M pa konn egzakteman sa ki te pase 13 janvye apre 12 janvye te pa, 12 janvye ki te pase an 2010. On sèl bagay m sonje ki te pase 13 janvye se rèl. Se rèl, rèl, tout peyi a te an rèl, tout peyi a te an dèy. Men maten lè m tande 13 janvye, I don't know what it mean. M santi pouse pou mwen bay mesaj la pou m poste l. M pa konn sa l vle di. Men m fin priye maten an, m fin fè devosyon epi li di m 13 janvye. Epi lè l fin di m 13 janvye, tout mande m mande esplikasyon, m pa jwenn okenn repons. Epi pandan ke li fin di m 13 janvye, on ti dòmi pran m. Epi lè m, e pa ti dòmi non, tankou m fèmen zye mwen, m ap repoze. M fèmen zye m, m ap repoze. Epi lè m gade, jan m di nou an, m ap repoze, m p ap dòmi, m pa nan somèy. E je m mwen fèmen, m kouche sou kabann nan. Epi lè m gade nan yon vizyon, m wè se Trump ki chita nan ofis li. Epi lè Trump chita nan ofis li, mwen wè mesye yo bò kote l, mwen wè yon ougan nou konnen Ayiti ki vrèman popilè, m kwè l rele Lova, yon bagay konsa. Mwen wè se li menm tou ki chita nan yon lòt bò avèk anpil gwoup mesye dèyè li. Epi m wè gon diskisyon k pete, epi lè diskisyon an pete, mesye ap pale antre yo menm, mesye yo tèlman fache, e pa Trump non, e m wè mesye yo tèlman fache, an palan de Lova avèk lòt moun yo, yo tèlman fache, men ap mete nan kòlèt, gade batay pete antre yo menm. Epi lè batay pete antre yo menm, epi kòmsi m wè vizyon an vire, epi m vin wè Trump ankò. Epi lè m wè Trump, epi m wè mesye nan palè yo kanpe, yo kanpe, y ap pale avèk Trump. Epi m wè Trump kanpe, lè Trump kanpe, Trump tèlman fache, Trump gon min ki mare nan fwon l, epi m wè Trump di ban mwen folder a. Epi m wè yo lonje yon folder bay Trump, oh my God. Trump di that's it. Epi m wè l siyen yon dekrè, li siyen yon papye. Epi lè l fin siyen papye a, m soti nan vizyon an. Nòmalman, nan yon vizyon oubyen nan yon rèv, m konn priye, Dye konn fè m gras, li ban m esplikasyon sa a, m resi pa konnen l. M resi pa konn definisyon an. Men m santi pouse m te fè videyo an, m lage l. Ke Bondye fè Ayiti gras, men ke l fè sa l gen pou l fè a tou. This is it, this is enough.